Yo, men, kote w pral avè m la? Yo, piga, piga, e Jeremi w pral avè m la. Bay, ou pral bay mwen, frè. Kòman m pa pale avè l? On ti jèn m ye, frè, m ap pase jip mwen nan Pòtoprens byen pwòp, kounye a w vin pran m. Sa ye Sendomeng ou pral avè m la? Sendomeng ou prale. Sendomeng menm m prale. Pale twòp fò men. Dyab. Yo, si yo depòte m, m pa ka fè pou ou. Kòman, an m pa tou depòte la? An m pa tou depòte la? Ey! E 3000 dola m fout ou nan moun do wi men. Pou m pase la. Kèk kote nèg ap file ansanm avè m. Yo, pa prale men. Ay men kote w ye a frè m. A men, non papa, pi yo mennen m kote m te ye a men. Misye, wè, gade, wè, vòlè gentan pase sou mwen, yo pran menm valiz mwen. Gade, wè, kounye a menm tenis m pa ka mete men. Yo vòlè tout tenis mwen men. Ou fini wi. Ou fò wi men. Ah e vre? Mèsi. Ki kote w aprann? Mwen k aprann pou kò m. Depi Ayiti ou te konn sa? Wi. Wè, talè papa, frè m ap pede rete menn. Kiyès k ap kenbe nou la ankò? Mwen kòman m pa fout pile w la, e kòb mwen fout manje a. Menm m konn sa fò pa depòte w Ayiti menm. Bon m fèk ap vini. Ey, mwen pa ou pa wè m. Ah, sa m di w konsa, Dominiken. Non monchè, bon, ou mal fè bagay la menn. Yo papa m bouke frè m, m bouke. Dat m ap bat plenn la, m bouke menn. M bouke menn. M chita la papa. Li bèl anpil. Bon, ok. M tèlman gon gaz k ap fè m mal menn. Ah, kisa w di m la? Ah, ou konnen menn patnè a, ou konn patnè kote m t al travay la. Li di l t ap pot kòb la mwen, m poko janm pote l. M pa gen kòb anndan menm pou m ta achte bagay pou nou fè manje. Sa w panse? M gon gaz k ap fè m mal. M pa alèz menm. Oh, m ta aprann ou yon bagay. Depi w grangou, bon ti dlo sèl, e ou p ap grangou ankò. Enben, w ap fè l pou mwen? M pè te konn fè sa, wi. Enben, ok. Bye. Non, ou pa kite l pa. Pase, ban m di w, ban m di w, ban m di w, ban m di w, men. Ban m di w. M te lan peyi m menn, m t ap byen fonksyone. M pa t ap byen fonksyone non. Ou t ap fonksyone a. Si w pa nan bandi Ayiti, ou ka fonksyone Ayiti. Sa w t ap fè Ayiti? Ay, m te nan bandi. Ou frekan anpil wi papa. Oh non, m anvi fè tout bagay sou ou la, tout zak mwen, wè, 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 wè. E manchèt m pa gen fè m pa rache w video nan ti kwen sa lòt bò a menn. Ou mechan menn. Ou mechan. Hein menn, m pa ka fout baw tout konsa. Yo, men m pase nan bagay la m prale menn. Ou pa abitye? Non, m pa konn fè l non. Oh. M abitye a sa yo anpil wi mwen menm. Bon, mèsi. Li pase? Li poko ben. Prezève l ap pase. Lè ou bwè dlo sèl la, l ap pase. Ou ka fè yon ti chita. Pase nan elikoptè, hein, ti avyon, hein, men. Brezil ou prale? Se Brezil m prale. A ou pran m kounye a ou fè m vin avè w yon rat. Vòlè ap atrap, vòlè ap bay mwen. Yo men, fò w panse bagay yo men. E pa paske. Menm lapli mwen vle fè la frè m. Mwen pale la bagay la, mwen rete nan plenn nan sa avè w. Yo, wè, ban m di w, ban m di w. Wè, tout sa e leta peyi m. Tout sa e leta peyi m ki mete m la. Pou la gad Sonson k ap trip sou mwen. Pa trip sou nou frè m. Bon konn bagay yo deja. Bon konn bagay yo deja. Ou konnen bann vòlè ou gen nan peyi w deja. Wè, pakèt bann tenten ap monte sou mwen. Bon, mwen pa wè yo. Yo pete men. Yo pete kòb boul lanmou, yo pete. Ok, banm di w bagay, poukisa w pran tout kòb sa nan menm menm? Ou pa vini ou menm sèl, ou pa vini. Sa w fè avè l la? E ou w ap montre m nan? Ale, ale, pran wout ou ale. Ale non. Bon kote w pa ale, ale. Yo, ou pa pran la, m fizi w la. Se Ayiti m ye la deja men, m fizi w. So, Pinga w di m antre nan vi prive w non, pou sa m pral di w la. Non, m pa sa di m. M ap reponn ou. Lè w te Ayiti, kisa w te konn jere menm? Lè m te Ayiti, m te toujou konn al lekòl. M te konn al lekòl. M pa t konn fè anyen pou byen di w. M te konn al lekòl. Epi, se sa w te konn fè? Anhan, pandan m ta pral tèmine, epi vin gen yon bagay ki pase, ou konnen akoz peyi a vin ap plis mal, gen bandi k ap pran peyi a, epi m te, kouzin mwen te chwazi fè m vin isit, ou konprann, apre sa, konsa di m gagote, ou konprann. E manman w, papa w? A, tout Ayiti, ou konn jan peyi a ye deja. Lè m di w, lè m di w Ayiti m t ap fonksyone an menn, yo, m te manje menn. Sa m pa t ka manje, e lajan menn. E lajan m bezwen vin manje, m vin manje, lajan m pral fè. Bon, bon m ap fini konsa e long rak m ap pase pou lè m rive nan peyi a menm. M pral nan kache. E la n te kontinye. Nou fè, non isi, n ap fè isi, isi. Nou n ap fè isit. Se menm bout la l pa konnen. M pa konprann non, m pa la tèt. Oh. Se moun pale konsa. Woy! Woy! Fout! Manman frenk! Wè, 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 men kòb mwen ap fè m pike. Men kòb mwen ap fè m pike. Wè. An, an, paske zago gen chik ladann. Men gwosè zago. Men, wè, gad fòs. Woy, fout! Woy, woy, woy! Woy! Ya frè m, n ale frè m. Kanpe, kanpe. Yo, men. Mache men, gad, gad mizè m Bondye. Oh papa, gad mizè. Fucking. Lavi m al chache, ay detwi lavi. Pika pike. Non mwen, ou chawony anpil wi men. Wè, wè, wè. E ou menm? Bon, sijè pa m ki fè m antre isit, se yon sijè ki vrèman tris. Sa k fè sa? Bon, pou m kòmanse, se pandan ke manman m, ou konn granmoun, li pito pa manje pou l peye lekòl pou ou. Menm si l pa gen kòb, men l ap fè tout sa k posib lekòl la pou l peye l pou ou. Bon, m te konn al lekòl, bagay, epi yon bon jou, yon jou m al lekòl, lè m rive yo mete m deyò pou kòb lekòl la. Men manman, men manman m e chabon, chabon manman m vann. So, E konbyen kòb lekòl la te peye? Kòb lekòl la, yo te konn peye 15 mil dola. Kòb lekòl la. Ah, ok. Yo vin mete m deyò, Kounye a, m pa gen, m pa ka, mwen menm m pa ka pouse tèt mwen. Koulye a li menm, manman m vin pa ka pouse m. So, lè m wè sa, kounye a m te gen yon zanmi m alèz avè. M di bon, si manman m pa ka ede m, se li m genyen, papa m, tou yo pa kapab, se chabon yo vann. M di, fòk m oblije antre isit. Fò m oblije antre isit. Men mwen tout tan yo konn ap pale m Sendomeng, Sendomeng, Sendomeng. M panse ke se yon peyi ki te pi byen. Depi m vini m t ap alèz. Depi m vini m t ap tou retire manman m nan vann chabon. M t ap tou alèz jan m ye a. Epi m chwazi m antre Sendomeng. Men m vin wè se lave men siye atè. Se pito m te rete Ayiti pito. Paske menm si m Ayiti, depi manman m andwa pa gen kòb, men l ap manje kanmenm. Men lè m isit la, m konn ap pase jounen san manje. Dèske pwoblèm a migrasyon, m pa ka soti lari pou m al travay. E si gen moun ou di sa, yo pa kwè. Y ap di se nan peyi etranje w ye. E ma. Ki nèg sa yo? Ki nèg sa yo? Bon men kounya misye fèm vin nan yon peyi menm tankou yon ti vòlè. Se la frèm. Vòlè. Kanpe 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 la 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 la. Hey! Plizyè moun toujou panse e lè w nan yon peyi etranje tankou se yon pye bwa w ap keyi gen lajan. Poutan yo pa konnen gen moun Ayiti ki pi alèz pase. Alèz, yo pa konn sa. Se poutèt sa, so, mwen menm, m vin isit, m reziye m, m jwenn, m pran, m pran. M pa jwenn, m rete. Konprann mwen? Paske manman m kwè nan mwen. Manman m kwè nan mwen. Li konn, li gentan kwè nan tèt li se mwen menm ki fè l, ki pou fè l yon pi gwo moun demen. E m renmen l anpil. So, se sa k fè m te eseye poze w kesyon sa a. Men, yon ti kesyon m ap poze w. Èske ou prè Èske w prè pou pase sitiyasyon sa m ap pase la avè m? Pou byen di w, si m pa t prè pou m te pase l, depi lè ou te di m konsa, donk lè lapli tonbe, ou mouye tou sa yo, m t ap gentan pa dakò. Men pou byen di w, m 4 fwa pi alèz ke kote m te ye a, paske yo ouvè pòt la, se sou mwen, yo fèmen pòt la, se sou mwen, tou sa, ou konprann. Mieux vaut m pase grangou nan vi m, mwen, lespri m anpè, ou konprann sa m di w la? Enben ok, pa gen pwoblèm. So, m renmen sa w di a, men m pwomèt ou. Men ban m di w, m toujou tande yo di, tankou ti kay sa yo, imigrasyon toujou kraze yo. Men, e pou sa m plis pè a. Bon, te m di w, pa bò isit la souvan imigrasyon vin nan nwit, nan nwit yo vini. Gen kèk pafwa, lè yo vini. A pa gen Afriken isit. Ke lo ke moleno. Wè m byen di l, wè m byen di l. A monchè men. Sa la, sa la nèg. Yo men nan lè la m ap rive la. Ki bò n pral la mesye? Men mesye la konn kote n pral la. M pa kache di w men nou prèske rive men, men pa fin twò konn wout yo nèt non men. Ki bò w prale, ki bò w ap rive menm mesye? Gen kèk pafwa m konn sere anba kabann nan. Ok. M konn sere anba kabann nan gen kèk pafwa. Men gen souvan tou, m konn kite fenèt mwen ouvri si yo vini m pase dèyè a. Pou m pase dèyè a pou yo pa jwenn mwen. Men, gen kèk pafwa lè yo vini yo pa jwenn mwen, yo fouye kay la, se tankou gen telefòn anndan yo pran l, gen kòb anndan kay la y al avè l. Paske gen kèk pafwa lè yo vini, ou pa gen panse a nan tèt ou pou ta gentan pran kòb ou, pou ta gentan pran telefòn ou, pou ta gentan pran anyen, sèlman se tèt ou ou ta renmen sove. Blòk kilè yo vini lè konsa? Yo vini gen pafwa yo konn vini a 3 zè di maten. Oubyen tou si lè yo vini mèt kay la bon moun, mèt kay la di ou pa la. Anwo a l ap rive, sa vle di anwo l pou li, ki bò ap rive ankò? Kapital nou prale? Wi galè kapital la, kapital nou prale menm menm. Mesye, kapital nou prale nan lès la nan pran lari la mesye. Ta mwen nan nwit mesye pou nou ta mache. Lari an tèlman pi ja mesye. Imigrasyon nan lari, pou ti gele pa pale. Non m konn sa. Yo nou pa gen bagay sou nou mesye. Sere l fon ti gele ap fouye nou mesye. Wi, yo gentan pran plizyè bagay mwen devan. M te gon valiz nan do m yo pran l. Wè nou mesye. M sa banm tout wi. Men, si mèt kay la pa bon moun, mèt kay la ap kite yo pase. E depi se gen se de pati yo ye. Gen gwad, gen imigrasyon. Gwad la li menm, mèt kay la ka di non, pa gen moun la, yo menm y ap rete. Men depi se imigrasyon, yo p ap tande mèt kay la ap antre fè sa y ap fè a. Men ou konnen, m toujou pridan. Men kounye a pandan. Men sa k ap touye nou an, nou pa gen viv ansanm, nou pa gen tèt ansanm. Si n te gen tèt ansanm, pa t ap gen peyi ki pi rich ke peyi nou. Bon, nou konnen, m oblije. A vle di nan moman la a, pandan se nou de a k ansanm nan, n ap fè plis efò. Epi bon, pou nou wè ki kòman sa te ka ye pou nou. Epi bon, m panse ke sèl sa m pwomèt ou, m p ap kite w soufri grangou. M ap pran lari a menm si m ap pridan nan lari a pou m pa kite w pase grangou. Epi bon, m panse ke pou nou ka alèz. Sa w panse? Enben ok, dakò. M byen kontan. M pral fè yon ti benyen. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mwen t al benyen, epi mwen m la, tande? Ok. Ok ti baz. Bon, kòm m wè l, li byen saj. M pa konn si lè l rive pi devan, si l wè m tankou ke l ap vin pase grangou menm jan m ap fè l la. Epi l a chanje lide. Ay imigrasyon nan lari an mesye, ti gele nan lari an mesye. Fò n fè pridan. Lè sa n ap mache nan lari, bay moun atann 8 è, 2 è di swa. Talè bòs la, talè bòs la. Men pa gen ti gele vre bòs la, pa gen imigrasyon vre. Non men moun zòn nan m ye mwen. E nan zòn nan m rete. An, ay di, yo pa moun zòn. E pa moun zòn nan, depi w ret nan zòn nan bòs sa, m konn lè yo mache, m konn lè yo pa mache. Nou men ok, èske nou konn kote nou ap jwenn nan lekil devan? Bon, talè mwen nèg yo ap pase la, e pa pou yo te kouri a. Wi, enton, se menm kote pou m kouri, se tou menm kote nou pou n ale nou menm. Yo, ann ale, vin ki bon pou n fè tande papa. Mesye men nou wè la n ap fè la, n ap rive anlè a mesye, n ap rive dèyè do kwatèl la. Pa pase devan non, pase pa dèyè kwatèl la konsa epi pou n chèke devan. Sèlman veye ti grenn mesye, arete Ok, ok, Moleno, del Diablo. Ey, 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 sa pa m di del Diablo a menm. M te konn tande bagay sa Ayiti, wi. Ou gen pwoblèm, ou gen pwoblèm. Ah, monchè, men.